Featuring BM Zizo. Sa pou n fè pou yo, pou n fè pou yo, pou n fè pou yo, pou n fè pou yo. Nigga. Bout rap nou move, pou tout fake k ap pale, nou fè yo move. A chak track nou lage, depi n parèt nou fè kè yo sote. Flam nan sou kouran 222 pou ploge mal deja sote. Pale mal se lapriyè Jouda. Pi bon se moun nan pa pè pou l trayi w. Tankou Jida, tankou Jida. Sou sa sa m parèt pou m sakaje, ravaje, trepase tout fake ki t ap pranse nan rap la. Fè yo tout lapenn paske depi m parèt nego m fè yo tout kouche. Rap la, King Flow, m still rèd nego. Se sa k fè anfas mwen tout fake yo deja vin dead nego. Bra! Chak bout track ke mwen lage, fè tout fake MC pantan. Tande jan m ap krak on beat. Lage vye foun dlo sa kote n ap chita menm. Kote yo wè se la nou poste nou li apremidi yo pran vye foun dlo yo vin lage la. Epi se nèg yo abandone baz la, men kilè ye la m vin nan baz la m pa jwenn okenn nèg menm. Sa k ap pase nèg yo mesye? M pa vin la pou m pran pye reta non, e fò m ta jwenn yon nèg nan baz la la. Ban m fon poste m la, yon kèk minit la pou m tann nèg yo vin. Waw mesye, gadon lavi non. Se vre lavi sa se yon istwa pèsonn pap ka fin etidye. E gon pwovèb ki di w byen mache pa enpeche w tonbe, sa se verite. Se kounye a m wè sa. Bon mwen menm lontan jan m te chaje avè fanm, m prèske pat jwenn tan pou m te vin tcheke mesye yo nan baz la la. Ebyen men tout medam yo kite m yon sèl kou. Yo lage m nan lari a de bwa kwaze. Yon lavi derèspektan. Wè, lontan m pat gen tan pou m te vin nan baz la, vizite mesye yo, men kounye a se mwen k ap mache chèche yo, m pa ka wè yo. Antouka, ban m chita la kèk minit toujou pou m wè si m a wè mesye yo. Sa k gen la menm? Gade lòt fòkè. Ah, monchè. Sa k jwe menm? Konnen menn, poze nou, poze nou, pale nou frè. M pa wè w menm non. Ah, monchè, mwen wè nou lage baz la menn, nou abandone baz la. E pa pou dat m vini la non menn, m pa wè moun nan baz la menm. Sa k ap pase menm? Talè, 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 talè. Yon moun k ap rele m la menm. Ah. Medam yo k ap rele m, yo fèt rive. Yo bezwen kòb fèt. An m di w blag, ale ou toujou damou toujou menn, malgre gwo so medam yo ap ba w menn, ou toujou damou toujou blood. Ah men oblije frè m, ou pa ka rete san fanm. Monchè menn, si se mwen ki te ou frè m, m pa t ap janm nan koze a fanm ankò non menn. Imajine w, ou gate kòb, ou rantre yon ti dam sot Ayiti, lè l vini, pou rekonpans ou, se polis li lage nan dèyè w, si se pa bon pye w ale ki te nan prizon menn. Ah frè m. Ah men frè, ou pa ka ret san fanm, fò w gen yon fanm ki pou lave pou ou, fè manje pou ou. Fè tout bagay pou ou. Si se mwen menm ki te ou menm di w chemen kote fanm pase m pa t ap janm pase la non blood. Ah men oblije ou pa ka rete san fanm non. Ah monchè. Monchè serye, m wè w piti anpil menn. Menn, gon pwoblèm k ap ravaje m la menn. Pwoblèm sa vrèman konplike pou mwen wi menn. Sa w gen la? Ah monchè menn. Tout medam mwen yo kite m on sèl kou. On sèl kou frè m. Atò pou fanm ki kite w w ap bay tèt ou pwoblèm. Sa se pi gwo devèn ki gen nan lavi a wi menn. Ah monchè. Se pwoblèm travay ou te genyen omwen. Men pwoblèm fanm ki kite w, w ap bay tèt ou pwoblèm. Imajine w, blood, ou w ap imajine w kòman w te konn byen viv, ap byen viv avè medam, avè mennaj ou, epi kounye a la ou bezwen youn ou pa ka jwenn li menm. Ah men, fanm nan kite w, w ap panse pou demen, ou ka jwenn yon lòt ki pi bon pase sa w te genyen. Wi, m konnen sa, men ou deja konnen lè yon moun blese, se li menm ki santi doulè a, blood. Ah, m konnen. Monchè, pandan m ap di w sa, yon bèl ti limena k vin bò lakay la la menn. Li fèk vini menn, li byen fre menn, byen fre. Limena w di m wi blood. Wi. Menn, pou yon nèg, ou pa konn pou yon nèg, pou w ka posede yon limena fò ou ka peye bil menn. Bon, l pa kouran monchè, ou pral peye bil. Sa plis ke kouran wi menn. Limena yo plis ke kouran wè. Pito w peye bil kouran menn ou pa peye bil limena paske kouran ou ka jwenn li ou chaje telefòn ou, ou gade televizyon. Monchè, m pa kache, m pa renmen gwosè w genyen an non menn. Monchè, te m rele l pou ou. Bon, m pa la, poukò w rele l menn? Bon, wè mwen menm, m pè bil yo frè m. Ou wè m si tèlman pa renmen bil, menm kay ki gen kouran m pa lwe frè m. Non, li pa sanble yon moun kòmsi ki gaspiyè. Men bon, kòm li fenk sot Ayiti, li ka poko gen bil, ban m rele l pou ou. Bèl, bèl ti limena wi. L ap sone. Alo? Bonsoir. Kòman w ye? Wè kiyès? Zanmi w te fèk bay nimewo a talè a, t ap pale avè w la. Te di w bezwen zanmi, bon, piske m gon zanmi la ki ansanm avè m, m ap pase w li, m ap fè w pale avè l. Amen, ok. Alo, bonswa cheri. Bonswa. Wi. Mwen anfòm, wi, e ou menm? Non pa m se Black Solo. Wi, se zanmi m, se zanmi m Lòd Fòkè k ap pale m de ou menm, de yon ti zanmi l genyen ki trè saj, ki trè rilaks. E se yon moun tankou w mwen ta renmen posede nan vi m. Wi. Kilè m ap vin wè w? Bon, cheri, m pa ka di w m ap vin wè w kounye a non, paske pou le moman se apye m ye. Machin mwen nan garaj depi otrejou. Bòs la te di m se demen si Dye vle l ap ban mwen l. Depi l ban mwen l, m ap fè Blòd mennen m lakay ou. Wi. Padon? Oh, fèt la prèske rive, ou bezwen kòb? Danje pou blòdè. Non, e pa vre m pale, cheri. On match m ap gade la. Wi. Ki match li ye? On match Limenna kontre blòdè. M wè blòdè yo manke pran gòl. Bon, cheri, eskize m wi, m ap rakwoche, m ap retounen w bak, n ap pale talè. Mèsi pou pretansyez ou. Dakò, bye. Menm, ki kaka w fè m la menn? Kote w soti avè ti mantyannè sa ou vin fè m pale avè la menn? M poko menm pale avè dam nan se lajan l ap mande m menn. Non monchè, m fèk rankontre avè l. Ah monchè menn, lè w gen jan de moun sa yo e pa mwen pou w fè pale avè yo tande. Ah men ban m di w, m fèk rankontre avè l, se premye fwa l ban m nimewo a, sa m konnen. Men ok, ban m di w blòd, e pa yon moun ki pou demoutre w sa l ye a, depi nan fason moun nan fè w deja wè. Men pandan m ap di w sa tou, li pa demoutre m sa tou. Men w wè sa m t ap di w de limenna yo menn. Li pa demoutre m sa tou. Monchè, antouka men telefòn ou menn ret avè li menn non blòdè pa makak menn. Zanmi. Pa fè m tenten konsa ankò tande menn. Zanmi w wi. Apre de jodi a pa fè m tenten konsa ankò. Ah monchè, w anraje monchè. Misye depi yo pale l de fanm li gaye. Gadon nèg mesye. Ou lage baz ou konsa menn. Fanm nan m te genyen bon, men l gaye. Men fanm nan visye tou. Bon, anfèt se m pral di l sa lòt bò a. Ou pa sipoze ap mande konsa, ou poko menm nan pale a moun nan gentan ap mande. Sa pou n fè pou yo, pou n fè pou yo, pou n fè pou yo.